Kisa n ap vann? Ti bout videyo. Ti bout videyo kote m t ap pale de Mika, apre sa m mete kote m ap kriye a. Men nou salòp mesye. Men mesye nou salòp. Men mesye nou salòp mesye. Pandan tout lòt nasyon ap onore Mikaben, kounye a nou menm se Jimmy Danger n ap onore. M pa ka konprann bagay sa non mesye. BET wi, CNN tout kote wi. Fox News tout bagay wi. Se Mikaben, Mikaben wi. Bon isi a la m di w TVA wi. Yon chèn televizyon lè m ap goumen m fè la m pa kapab non. Se kèk polis pou m bat pou m fè l. Lè m p ap mennen ankò la se yon vye polis pou m bat Kebèk la pou m fè TVA. M kouche m ap gad Mika nan TVA. Asime pwòp wi. Yon chèn televizyon m ap chache pou m fè la a balèn m pa kapab non. M ap gade Mika ladann kounya la pou yo pa sa n ap poste. Nou se medya. N ap rele tèt nou medya. Antouka vye vòlè k rele Dibengo a, m p ap ka kite w, m p ap ka kite w pou lè vin antere Mikaben. Non Dibengo m p ap ka kite w. Hein ou son vye malere ou tou grangou hein kounya la pou tout moun ap fon ti bout video pou Mika kounya pou vye Dibengo pran pòz oh sim te gen yon sè bon mesye bon mesye ki koze sa mesye kounya vye Dibengo la ap pase mizè kotel ye la li poko janm moute yon avyon kounya Dibengo paka chante an kreyòl. Non monchè m paka kite misye non monchè m paka kite misye la m paka kite misye pou lè yo fin antere Mika on vakabon o si m te gen on sèl bon mesye bon mesye bon nan kisa m tonbe la mesye on vye vakabon menm bon avyon l poko pase non vye vòlè k rele Dibengo a menm bon avyon l poko pase non kounye a pou Dibengo paka chante an kreyòl ap tonnè boule mwen kòm m pap jwenn ou. Kòm m pap jwenn ou m tap koupe de pwen an tou menm lè gon blòk sou kou. Ti vòlè man.